Bonjou frè Wowo, bonjou ton Timo. Sa w gen yon move konsa? Monchè, se sa fini la ki pase lakay anm bò 11è a. Depi nan bout wout m wè l frè Wowo, vant anm kòmanse ap balonnen. O. Paske li pa gen labitid pase lakay anm lè sa. M te panike. Vin jwenn frè Wowo, dèyè m pa fidèl, li pa gen kle. Men sa l te genyen, ton Timo? Li di m se yon randevou doktè li gen tou pre la. Bòs la di li ka kite travay la a 10è edmi, men si l vle touche pou rès jounen an, fòk li itilize pete yo. Sa se frekansite, frè Wowo. Ah, ton Timo, se pa frekansite. Wi, frè Wowo, se derespektan, se frekansite. Ou pa ka di pitan m, si l vle touche pou rès jounen an, fòk li itilize pete yo. Ki yo sa? Pete bòs la, pete anplwaye yo. Dayè menm pitan m pa gen pwen bourik, kòman l ta pral fè kenbe pete yo? Ah, ton Timo, ou pran nan konfizyon. Se pa nan konfizyon, frè Wowo. Mwen di Bondye mèsi, m pran laretrèt. Si m t ap travay toujou, m pral wè doktè m pou yon bòs ta di m pou m itilize pete yo, m t ap reprimande l. M t ap di m dwe itilize pete mi, paske se petan m doktè a pral analize pou l wè kisa k fè dèyè m pa gen kle a. Ton Timo, se paske sa fini la t ap pale kreyòl avè w ki fè l di pete yo. Men, ann anglè se PTO ki vle di Paid Time Off ann anglè. Lè w t ap travay nan tan lontan, ton Timo, travay yo te konn bay anpil benefis. Men konnya, tout bagay chanje. Se akimile dè zè, dè semèn, dè mwa de travay anvan w ka gen kèlke jou de rezèv pou vakans. E sa k pi rèd la, ton Timo, yo la pou maladi, yo la pou lanmò nan fanmi, yo la pou lè w pral wè doktè, kèlkeswa tip de emèjennsi a, ton Timo. Kòman w di mo a rele, frè Wowo? PTO, Paid Time Off. Sa k pa bon pou youn, li t ap bon pou yon lòt. Pandan yon moman sa a yo voye Ariel nan riyèl la la, si te gen benefis sa nan travay Ayiti, Ayiti t ap tou libere wi. Kòman Ayiti t ap tou libere a, ton Timo? Nou pa t ap menm bezwen fè eleksyon. Men, ton Timo, si nou pa fè eleksyon pou n mete yon moun kredib sou pouvwa a, ou pa wè peyi a prale aladeriv? Frè Wowo, si nou fè eleksyon kounye a, n ap bezwen lajan nan men blan an. Oligat kowonpi yo pral envesti nan politisyen tèt anba yo. Lè sa a, y ap fè seleksyon, yo p ap fè eleksyon. Epi blan an pral foure bouchèy nan zafè an nou tou. Ebyen, kisa pou n fè, ton Timo, pou n pa pase nan kou sa a ankò? Se fasil. Kòman se fasil la, ton Timo? Wi, se fasil, frè Wowo. Pou pi nou gen Ayiti, pou tiyo nou gen Ayiti, lavalas t ap tou pase. Bon, men bwa, men bwa, bon, bon, men bwa, men bwa. M pa avè w non, frè. Men bwa, men bwa, bon, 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 m pa avè w non. Men bwa, men bwa. Wè de frè, ou konnen Ayiti, ou pa konnen Ayiti.